Enben, kounye a Dezi, bon, ban m bon dan non. Ou kole la, bon, ban m bon dan non. Si m ba w yon dan, ou pral gen 32 dan. M pral gen 32 dan? Ou pral gen youn anplis. A di m pral gen youn anplis, a di a m fè 33 dan. 33, li pa bon. Enben, li pa bon non. L ap gen ki pi long. Enben, ban m yon lat. Non, m pa k ba w lat la, li p ap fè anyen pou mwen. Enben, pa gen pwoblèm, yon sèl bagay la, sa pou matonton m li ye. E mwen avè w pral boukannen nou ye. Enben, pou matonton m nou li ye. Nou pral boukannen. Konpè nou pral boukannen pou lwa lwa. Mwatye pou mwen, mwatye pou ou. E pou matonton m nou veritab la ye. Pa mwen mi wa frekan pa w. Tonton m, tonton m li menm, e bèf li yo te pran nan poto wi. Li te gen dife ou konnen tonton m t ap dwe bay kwè èske w al gen dife ladann la. Fouye dwèt ou dwèt pa w. On sèl bagay ou pa ban m pou yon lat mango, men lam nan pou matonton m nou li ye. Men ou ka ban m nan lam nan. Pou matonton m li ye, ou mèt kenbe mango. Ou pa pran ni, m ap manje plis pase w. E pa vle di men non. Kite l la, kite l la. Tèlman tonton m mechan menm dife l sanble ou pa ka limen non. Ou ta wè granmoun lèd sa ou la ta mechan. Mwen si mwen tonton, si m te gen tonton pito m te gen yon pye kolon. Gad kòman n ap boukannen yon kolon la, nou ka boukannen tonton.